Nan kè vil Okay, sou kot sid peyi Dayiti, gen yon lanmè avèk bèl solèy, bon van, bon tanperati yo rele Jeli. Plaj sa a pa sèlman sab avèk dlo, se lavi, se rasanbleman, se vin twouve bon gou bouch ou te pèdi. Plaj Jeli nan Okay, li pa pale, men li tande. Li pa kouri, men li resevwa. Anpil moun pral di m kisa m ap di konsa. Plaj sa a se temwen tout jenerasyon e li kontinye chita anba solèy cho. Pòt Jeli toujou louvri. Se tankou kè peyi Dayiti k ap tann pitit li avèk pasyans ak lanmou. Nan kè vil Okay, sou kot sid peyi Dayiti, gen yon lanmè avèk bèl solèy, bon van, bon tanperati yo rele Jeli. Plaj sa a pa sèlman sab avèk dlo, se lavi, se rasanbleman, se vin twouve bon gou bouch ou te pèdi. Ann fon ti vizite plaj la. Jeli se youn nan plaj ki pi long nan peyi a. Sab li mou kou koton, dlo l klè tankou lespwa. Se kote solèy la leve san bri, epi lanmè a akeyi w ak bon jan van, epi w ap tande bon bri vag k ap fè w asiste maryaj nati a. Ou lala! Menm si li bèl anpil, Jeli rete yon espas ki enpe vid. Li toujou rete cho, li vivan, anpil moun renmen vizite l. Chak jou w ap jwenn moun ki vin naje, vin jwe, vin pataje ide yo ansanm, vin admire solèy la k ap kouche, epi vin pran repo yo tou. Chak ane, depi mwa dout rive, Jeli transfòme. Pou tout moun Sid la, Jeli pa sèlman yon espas destinasyon, se memwa, se lanmou, se respè, se fyète. Ale nan espas kòmantè a, di m si w vin Jeli deja, epi kijan eksperyans lan te ye pou ou. Se te avèk nou Kensley Marcelin. Pa bliye ankouraje nou pandan w ap like, pataje, kòmante. Frè m, kijan w ye? Nou anfòm, n ap bouje piti piti, jan w konnen l ye a. Ya, ou konnen nou nan Jeli la e nou konnen fèt Okay pase. Èske ou ka di nou kijan sa ye kounye a la? Èske aktivite reprann e nan Jeli kounye a la? Bon, moman fèt la avèk kounye a, se pa menm. Donk aktivite yo, yo pa menm. Kantite moun nou te gen pou pandan moman fèt la, se pa menm kantite a. Gen ou konn kijan bagay yo ye. Kounye a la, kòman m te ka di sa? Li pa kalme non. Pa gen kèk grenn moun ki vini, sof ke li pa menm kantite, li pa menm kantite a. Ah ok, fò m felisite w tou, yon jèn chak lè m vin la m toujou wè w, ou toujou kenbe kò w pwòp, epi ou toujou fè bèl ti aktivite, m renmen sa. Bon, ou konnen, fò n kenbe kò a pwòp kòm yon, kòman m te ka di sa, kòm yon pye fwi, fòk nou kenbe kò a pwòp. Ya, m konnen w gen anpil fanatik ki toujou lè yo vin la toujou ap mande pou ou, ole ole, wè m pa bliye non an. Deja, e li li ye. Ya, si w ap di yo kèk mo, kisa l ye? Bon, anfèt, m swete yo vini san kè sote, rantre nan peyi nou, sitou pou Okay la, rantre nan peyi nou, vin trip, vin bwè ti kokoye nou jele. Dakò, mèsi frè m, se te yon plezi. Pa gen pwoblèm non. Alèz frè m.